Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Mèsi avèk ou menm ki like, ki abòne, ki pataje, ki kite yon kòmantè. Se sèl fason ou kapab ankouraje travay ke m ap fè a. E m ap fè w konnen ke m ap toujou pote videyo pou nou, pou m ba nou bon enfòmasyon. Ou menm ki gen yon fanmi, yon zanmi te aplike pou ou nan pwogram Biden nan, ebyen vin gade videyo sa ansanm avè m. Pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè ok guys. Bonsoir, bonsoir à nous toutes e k ap tande nou un peu partout à travers, m kapab di à travers le monde, paske nou gen de moun ki jis an Russie ki ap konekte avèk nou à travers live ke nou fè e ki pou bay autant d'informations possibles et imaginables pou ke nou kapab pran des décisions ki kapab ede nou, ede fanmi nou, ede kominote nou. Kòm nou konnen, non pa mwen se Doktè Gabo, nou nan òganizasyon ki rele IFSI USA, ki se yon enstiti ki la pou bay sèvis a imigran, espesyalman imigran ayisyen k ap rive nan Etazini. Donk, nou konnen gen anpil nouvèl k ap bouyi chak jou e nou pa vle ke w pran yo e nan ti akote. Nou vle ba ou yo, kòm mwen toujou di nou, de source sûre, avan pou nou pa tande nouvèl fo mamit, pou ke nou kapab egzakteman konprann kisa pou nou fè. Premye gwo nouvèl ki tonbe, se youn nan enfòmasyon ke nou t ap mande depi dè e dè tan, ki pratikman tonbe, malgre ke nou gen anpil rezèv avèk enfòmasyon ki tonbe yo, men atravè youn nan partner se CBS News ki te rive jwenn enfòmasyon nan anndan USCIS, enfòmasyon ke jiska prezan, kòm mwen di w, ke n ap tann pou nou verifye avèk yo dirèkteman, yo ban nou kèk nouvèl o nivo de nonb de moun ki rive isi Ozetazini pou pwogram Biden nan. E lè n ap di nonb de moun ki rive, n p ap pale de Ayisyen espesifikman, n ap pale de 4 peyi yo, don Ayiti fè pati ladan li, Ayiti, Kiba, Nikaragwa e Venezuela. Daprè yo menm, yo panse ke gen prè de 100 000 moun ki deja rantre Ozetazini atravè pawòl sa a, atravè pwogram sa a ki kòmanse depi janvye a. Yo panse ke gen 100 000 moun ki rantre, men malerezman, kòm mwen di w, youn nan bagay ke n ap eseye jwenn, se de done espesifik a chak peyi pou ke nou kapab verifye ke enfòmasyon ke yo bay yo, yo reyèl, yo ale an fonksyon de sa nou wè sur le terrain. Wi, se vre, pa bò isi nan leta de Massachusetts, se chak jou ke n ap resevwa nouvo fanmi k ap vini. Nou konnen Florida de même, Indiana, New York, chak jou genyen nouvo fanmi k ap antre. Sepandan, nou poko reyèlman genyen yon efektif reyèl ke nou kapab di w nan 100 000 sa a, men konbyen Ayisyen ki rantre ladan l. Se youn nan batay ke n ap fè pou nou kapab jwenn done sa a, pou nou kapab fè w konnen. Mentnan, pandan ke gen 100 000 ki rantre a, pa bliye, m toujou di nou, youn nan bagay ke m toujou di nou, nonb de moun ki aplike pou pwogram nan bokou pli elve ke nonb de travel authorization ke yo kapab bay. Daprè dènye done ke CBS News ban nou pa rapò avèk yon ofisyèl ki andedan an, yo di ke aktyèlman la a, gen prè de 580 000, ki fè yon gwo chif ki fè nou kè nou kase anpil, 580 000 pending cases pou Ayisyen. Sa di ke de ka ke yo poko reponn, yo estime la 580 000, pou Kiba, yo estime la 380 000, pou Venezuela, 120 000, e Nikaragwa ke nou toujou konnen ki te yon ti jan pi ba nan nonb yo, yo estime Nikaragwa gen 20 000. E 580 000 pou Ayiti an, yon ti jan enkyetan dans la mesure que sondaj ke nou fè janvye, fevriye, te revele nou prè de 75 000 moun. Nou konnen se pa tout moun ki ranpli sondaj la pou sur. Sepandan, nou fè sondaj mas e avril. Antre mas e avril, li montre nou gen prè de 26 500 moun atravè sondaj ke nou te fè a ki ap tann. Sa vle di ke lè nou pran janvye a avril, nou panse ke nou kapab gen yon 120 000 Ayisyen k ap tann. pou yo reponn yo. Sepandan, yo ban nou nonb 580 000 ke nou ta renmen rankontre ansanm avèk yo pou nou kapab reyèlman verifye nonb sa a, pou nou konnen ke si wi ou non li vrè. Paske lè se 580 000, nou konnen ke anpil moun ap tann, se sèten, men sa kapab osi pote anpil moun o dekourajman ke nou pa ta renmen wè. Donk, ankò, yo di 100 000 moun deja rive nan pwogram nan, e genyen 580 000 k ap tann pou Ayiti, 380 000 k ap tann pou Kiba, 120 000 k ap tann pou Venezyela e 20 000 k ap tann pou Nikaragwa. Yo di ke pratikman chak jou, chak jou ki mete, yo resevwa prèske 12 000 aplikasyon pa jou. So, panse a sa, 12 000 aplikasyon pa jou, lè ke nòmalman, yo genyen yon kap ki se 30 000, sa vle di ke nòmalman, sa yo kapab fè chak mwa, I mean, chak jou, se 1000 aplikasyon. Si yo t ap swiv sou 30 jou nan yon mwa, pa egzanp, chak jou, nòmalman, yo ta sipoze an process 1000 aplikasyon. So, nan 1000 lan, ou imajine ou gen 12 000, sa vle di ke yo p ap menm ka, you know, process yon yèm nan sa ke yo ta sipoze process lan. Donk, ankò, se de done nou bezwen pou tout moun e trè reyalis an tèm de sitiyasyon e pwogram nan, paske, kòm mwen di w, sa k pase, se ke pwogram nan depase sa yo te kapab panse e imajine. Yo pa t panse ke moun yo t ap reponn de manyè si favorab, si antouzyastik avèk pwogram nan. E se sa k fè nou wè ke yo vini avèk yon chanjman ke nou t ap plenyen anpil de li menm, se chanjman pou moun k ap tann bonè bonè yo ki te aplike, ki pa janm tande repons. Kòm ou konnen ke aktyèlman la, lefèt ke yo gen 1000 aplikasyon an mwayèn ke ta sipoze chak jou bay repons a 1000 moun. So sa yo fè, yo divize l an de. 500 ki ale, kòm mwen te eksplike nou deja, de manyè random oubyen aleyatwa, ou di mwen pa chans, yo chwazi 500 e ki kapab tonbe a nenpòt ki mwa nan pwogram nan, gen ladan w ap jwenn an janvye, fevriye, mas, avril, me, 500 sa yo chwazi l de manyè, you know, aleyatwa, epi lòt 500 an, y ap pran l apati de dat de soumisyon an. Sa vle di ke, menm jan nou konn di nan langaj blan an, first come, first serve. Sa vle di ke moun janvye, fevriye yo, m konnen k ap tann anpil, anpil yo, donk gen anpil espwa pou ke nou kapab wè ke yo reponn nou e pandan ke nouvèl metòd sa etabli. Nouvèl metòd la etabli apati de 17 me, sa vle di ke se yon bagay ki trè, trè resan, e ou menm ki te k ap tann an janvye, depi yo reponn nou, fè nou konnen, paske nou bezwen si ke reyèlman ke y ap reponn nou jan ke yo di ke y ap fè pwogram nan, pou nou kapab kenbe yo accountable, menm jan blan an di, pou ke lè yo di yon pawòl, pou yo respekte l. Mentnan, youn nan bagay ke yo diskite avèk tout otorite yo, se kisa Etazini ap fè pa rapò avèk tout moun sa yo ki aplike, e osi pa rapò avèk limit de 30 000 viza sèlman pa mwa ke yo kapab bay. So, diskisyon an kòmanse rive de manyè trè trè angaje nan USCIS avèk tout Depatman Deta pou yo konnen si wi ou non èske y ap oblije ogmante kap la olye de 30 000 pou yo kapab bay li plis de manyè pli laj pou pèmèt plis moun ki rantre. Fòk mwen di w ke, pa egzanp, lè nou pran pwogram ki t ap fèt, menm pwogram sa a pou Ikrèn, pa egzanp, Ikrèn pa t gen kap ditou. As a matter of fact, Ikrenyen ki vini nan pwogram, menm tip de pwogram sa a, deja rive a prè de 120 000 Ozetazini, yo pa gen kap. Sa vle di ke se kote, pratikman, daprè sa yo eksplike nou, kote Ikrenyen yo aplike, most likely yo reponn yo imedyatman. Se sa k fè, pa egzanp, gen anpil Ikrenyen ki deja isi, nou genyen prè de 127 000 Ikrenyen ki rantre nan pwogram nan san kap. So, ide de san ke yo pa genyen limit lan, se yon ide ki deja egziste nan politik amerikèn nan pou pèmèt yon peyi kapab antre Ozetazini. Sepandan, nan ka pa nou an, sa k pase, se ke pa bliye m te di nou, pwogram nan, li pratikman gen 2 volè. Li gen volè moun k ap antre, li gen volè moun ke y ap depòte. pandan ke y ap pèmèt moun antre nan peyi an, an menm tan yo siyen yon akò avèk Meksiko, ki bò ke pou Meksiko kapab aksepte moun sa yo ke y ap retounen. E kontra a, daprè sa nou konprann, li baze 30 000 ap antre, men 30 000 Meksiko ap oblije aksepte 30 000. Sa vle di kisa? Pou yo kapab ogmante kap la, fòk yo. Mèsi paske w te gade video a, pa bliye like, kite yon kòmantè, abòne pou w kapab jwenn tout nouvo video m yo, m renmen nou anpil ok guys.